E mwen oblije leve ak solèy la. Men se pa leve yon nèg te ka leve. E poukisa? Se pa ke bon mwen tris pou depa grann mwen. Sa se yon bagay ke tout moun ka konprann paske se li ki te leve mwen, se li ki te manman mwen, se li ki te papa mwen. E anpil moun konn sa, e pou moun ki pwòch mwen yo konn sa anpil. E lakay li se te yon akademi. E m se youn nan militè ki te pase nan akademi sa. Bon deja m di bon travèse grann. Men plis tristès mwen se pou peyi a. Paske maten an, e lè m ap tande e yon jèn gason avèk manman li k ap plenyen e lanmò e papa l, dam nan ap plenyen lanmò mari l, byen antandi. E m t ap tande lòt moun ankò ki t ap di kijan yo kidnape moun, kijan y ap bay yon vèsyon, e kijan y ap bay vèsyon pa yo a, kijan y ap esplike vèsyon, kijan chak moun ap esplike vèsyon pa yo. E sa te rive sou mwen, sa te rive sou mwen, sa te touche mwen, sa te touche mwen, sa, e anpil bagay t ap pase nan tèt mwen, t ap mande ki kote, ki kote pou m ale, kisa pou m fè. Se vre ke m Kanperen, yon moun ka toujou di se yon ti kote ki pèzib, se yon ti kote ki apa, se yon ti kote, se yon ti kote ke sa pa menm jan avèk lòt kote yo. Men, e menm nan lari an tou, lè w ap tande vèsyon pa chak moun, ou wè se pa yon bagay ki, ou wè se pa yon bagay ki fasil rete viv ann Ayiti. Men mwen sa p ap dekouraje, men sa p ap dekouraje m pou m kontinye vann imaj ki pozitif. Men fòk mwen di nou maten an, sa m ap tande nan Karayib e sa m ap tande nan aktyalite, li fè mal, li di. E sa ki plis fè m mal lan, e se de moun e viktim yo, se de moun e ou pa wè kote ou pral jwenn reparasyon, pa gen reparasyon pou yo, pa gen reparasyon pou yo. Lè yon moun, lè yon moun se yon sèl machin li te genyen, yo kidnape, yo kidnape li, yo pran machin nan, nan kisa w lage fanmi sa? E se ak machin nan li te konn chache lavi l. Sa vle di bagay yo, sa frape m, sa frape m, sa frape m anpil, sa frape m anpil maten apre m fin tande Karayib. Men sa m byen di nou, sa p ap dekouraje mwen. Non, sa p ap dekouraje mwen e m pa gen, e m pa gen, e pou lenstan, m pa gon pa m ap fè. M ap rete la kanpe m vann imaj. Petèt sa ka rive ke Pòtoprens se limit mwen. Men konsa tou si w di m gon frè m ki angaje, m gon sè m ki angaje, se Pòtoprens m al sove l. M ap mande pasaj. M ap rele Bondye, jan m konn abitye rele l. M di l fè wout pou mwen m al sove frè m nan, m al sove sè m nan. Men poukisa Pòtoprens dwe limit mwen? E pa kapital peyi m? Poukisa m pa ka al Pòtoprens? Poukisa m pa ka al wè manman m? Poukisa m pa ka al wè kouzen, kouzin? Hein, frè m, poukisa m pa ka al wè yo? Zanmi m yo Pòtoprens, poukisa m pa ka al wè yo? Poukisa Pòtoprens dwe rete limit pou mwen? E pa posib. Men ou menm zanmi ki responsab sekirite pou peyi a, apre Bondye nan syèl ou konnen ou ka di yon mo, poukisa ou pa di yon mo? Bon ou konnen lòd ou, y ap tann. Men di yon mo mezanmi. Non bagay la grav, bagay la grav, bagay la grav. Apre m fin tande Radyo Karayib maten an, e bagay la grav. Fò pa ta yon moun pou sa pa ta touche w. Mwen sa touche m anpil, li fè m mal. E m gen lontan m pa fè ti videyo pou m pale, men se paske sa touche m. E m ap kontinye pale pou m di, mesye bandi yo, tonton bandi, frè bandi, papa bandi, onorab bandi, tanpri, ban nou yon chans. Ban nou yon chans. Bay vag. Sa w ap fè a, se ou menm ki pral peye l demen. Ou p ap wè sa jodi a, men demen se ou menm ki pral peye l. Pa bliye, anpil nan nou gen madanm, anpil nan nou gen pitit. Timoun sa l ap grandi nan sosyete a. Li pral gen pou l chita menm kote avèk timoun moun ou te kidnape a. Lè sa w ap granmoun. Ou p ap ka fè bandi ankò. W a imajine w sa k pral pase. Konvèti, chanje. Mesye, e moun nou ye. Nou tout se moun. Nou tout se Ayisyen. Bay chans a madan Sara yo. Sa fè m mal anpil, m ap di tout moun kenbe djanm pa lage e pa dekouraje.